Zanmi yo, kijan nou ye? Èske nou pa remake sè dènye tan, atis nou yo pa resevwa apresyasyon ke yo ta sipoze resevwa a? Nou konn sa k fè sa? Ebyen, paske nou pa konnen ki kantite efò yo fè pou yo ba nou kalite bèl sèvis sa a. Kèlkeswa nan nenpòt domèn ke atis la ap evolye, li gon yon pwosesis, li gon jan li kòmanse, li gon jan pou l fini. Nou pa okouran. Si nou te konnen, m si nou t ap ba yo love la, pa vre? Ebyen, se pou sa Tizè pote pou nou tout etap yo. Lè m di nou tout etap, tout etap kote atis lan kòmanse ap reflechi kijan l pral mete èv lan sou papye. Sa pral depann de ki atis li ye. Si se yon atis potri, kijan l ap kòmanse. Men tout bagay lan kòmanse la. Enspirasyon an. Nou pa konnen ke se yon travay ki difisil. Tizè ap vin di nou. N ap envite anpil atis. Yo chak fè esperyans pa yo. Yo chak gon jan yo gen enspirasyon pa yo. Yo chak gon jan yo akouche, yo delivre pou nou menm nou ka vin renmen sa y ap fè a. Enben mezanmi, lè yo fin fè kalite bèl èv sa a, lè yo vin eksplike nou ki mizè yo pase, paske yo pase mizè, se pa bagay ki fasil li ye non. Yo pase ti mizè yo pou yo vin remèt nou bèl bagay sa a ke nou renmen an. Chak fwa nou resevwa yon atis, li menm l ap ba nou ki wout li te pase. Sa enteresan, pa vre? Enben, swiv nou. M te konn travay nan sibèkafe tou. M vini, m peye, m di m vin navige, men m pa vin navige vre. M veye moun yo, m enstale pwogram nan. Wè, m te byen fè m di aksyonè a menm. Tout moun sou Yahoo, tout moun sou Karamèl, mwen menm sa m ap fè. Ou menm se enstale w ap enstale, w ap fè. Men misye te vin konnen m. Misye rele Tifa, misye vin konnen m. Depi m parèt, misye di m pa vin enstale bagay la, m di non, m pa vin enstale anyen. M vin rekwaze a Blaze One nan Rap Forum. Men alepòk Blaze One se yon nèg, misye pa t ka pa rive. Paske se yon nèg ki riske. Yon epòk kote tout nèg ap sere sa w genyen kòm talan. Lè m di sere kòm sa, e pa si w rive yon kote w p ap freestyle non. Men gen kèk mizik ou genyen, si w chante l, epòk sa nèg ap pran l. Nèg ap pran l. M kwaze Blaze One yon premye fwa nan rapcreole.org. Wi. Misye chante mizik la. Lè sa G-Bobby di, a mizik sa pa ka hit. G-Bobby dekouraje misye a mizik la. Men misye chante l ban mwen. Ki mizik? Menm mizik Prizon Federal la. Prizon Federal. Li chante l ban mwen. M wè mizik la gen feeling. Misye di, sa w ka fè pou mwen? M di misye, a, m poko ka di w sa m ka fè non, men n ap panse. M vin kwaze a misye ankò nan Rap Forum. Misye chante mizik la ban mwen. Epi mizik la ret nan tèt mwen. M fè beat la, misye pa konnen si m fè l. M fè l. Ok. Pandan yon lè m nan sibèkafe a, epi m ap. Nan menm sibèkafe a. Nan menm sibèkafe a. Epi, bagay la vin nan tèt mwen, m fè l. Epi, m envite misye vin nan studio Brak Records la, epi yon dimanch, m jwe beat la. E misye met vwa, epi men. Epi pou byen di w, premye vèsyon mizik sa ki soti ki gentan pran lari pa mikse. Yes, yes! Kòman nou ye, kòman nou ye? E zanmi Tizè yo, jodi a la, nou genyen yon gwo envite avèk nou ankò. Bon, ou konnen, se tizè n ap ranmase nan lari a pou n mete, pou n prezante bay piblik lan. E jodi a n ap rankontre avèk yon gwo pwodisè. Misye se atis, li se rapè. E li se aksyonè. N ap rankontre jodi a kòm envite Epizòd. Epizòd, kòman nou ye? Monchè, Kenken nan fòm, ou konnen nou la n ap kenbe. M bay youn nan tit ou wi, aksyonè. Ah, bon, aksyonè a, li pral depann nan ki sans ou pran l, paske n ap fè aksyon. N ap fè anpil aksyon. Lè w fè anpil aksyon, ou se aksyonè w ye. Yeah, ou se aksyonè. Yes, bon, tout moun konn tande pale de Epizòd, Epizòd. Men, petèt genyen tou ki potko wè vizaj la. E jodi a, n ap prezante Epizòd bay piblik Tizè a, oditwa la. E kòman w te ka prezante w pou piblik la? Bon, Epizòd, bon, non pa mwen se Widley Marcellus. Ki jan m te ka di sa? Tout moun konnen m sou non Epizòd, men se Widley Marcellus. Jan w sot di a la, pwodisè, chantè, aksyonè, e se yon pè de fanmi ki gen madanm, pitit. Epi ou konnen, n ap kontinye pale, n ap konnen plis bagay. Ou se yon pasyone, ou se yon tizè mizik, fò w di sa tou. Wi, bon. M panse, m panse, m konnen, men m panse gran piblik la, moun ki konnen epi kiyès ki Epizòd la ap gentan konnen sa w di a se sa li ye. Yep. Ok men, èske Epizòd te genyen moun nan fanmi li, paran li ki te nan mizik, oubyen se jis pasyon w ki just parèt konsa epi ou vin tonbe nan mizik, jis ou vin pwodisè, ou vin atis, rapè? Pou reponn a kesyon lan, m gen papa m, papa m ki se yon basis, se nèg ki dezòd fin jwe legliz nan maten, nan pita l al jwe nan bal. M gen grann mwen ki te konn. De ekstrèm, wi. Wi, ki te konn, ki manyen akòdeyon legliz. Epi ou konnen tou nou leve nan legliz, lè kòmsi ou leve nan legliz la, swa pastè a se tonton w, pifò moun ki sanse anlè yo se fanmi w, ou gen aksè a enstriman yo, epi ou konnen, nan manyen. E nou distrè nou jiskaske nou vin pèfeksyone. Ok. Men e Beatmaker a, kote l soti? Pou jwe mizik. Paske anpil, anpil nèg nan jenerasyon nou yo, yo fè mizik, men yo pa enstrimantis. Ou menm ou jwe kibòd, ou fè beat ou sou kibòd ou. Kote sa soti? Kibòd la li menm, m kòmanse jwe mizik, m te Sentrinite, pou lè m ap fè primè, lekòl la te egzije sa. Ok. Epi jan m di w la, legliz lan tou, nan manyen enstriman. Men pou beatmaker an, monchè, se lè chak gwoup mwen ye n ap fè mizik, mizik yo pa ka, kòmsi nou wè sa n vle a, li pa ka rive. Ok. Epi m sonje m di nèg yo, a, m p ap chante ankò non, m p ap rape. Nèg yo di, a monchè, ou pa ka fè sa, ou pa ka kite rap paske ou ka rap, ou konn fè l. M di nèg yo, lè m di m p ap rape a, sa pa vle di m ap kite rap non, m pral fè yon lòt bagay m panse ki ka itil rap. Nèg yo di kisa l ye? M di bon m pral fè beat. Nèg yo di kòman w ap fè? M di ok, m kòmanse. M kòmanse ap tcheke, kòmanse tcheke epi jiskaske m vin kwaze avèk Jose Saint Jean. Jose Saint Jean ki se ki se te pwodiktè nou alepòk, m te nan yon gwoup ki rele Fusion, Laplèn, mwen menm, Reggie, Rafi, m ap big up sou plato a la. AL Click. Non, AL Click vin aprè. AL Click potko, potko fèt. Nou potko nan AL Click. Paske nou te konn travay kay Jose nan Dèlma 29, nan Imaj Lakay. Epi yon bon jou, m di misye, monchè, m ta renmen fè beat. E misye di m, kisa w, sa k panse, sa k fè w panse w ka fè beat? M di misye, bon, m panse m gen sans. Nenpòt sa k jwe la, m ka akonpanye yon bagay avè l. Misye di, ok, m pral jwe yon bagay, ban m akonpanye la, fè yon feeling a bouch ou. E misye jwe yon bagay, epi m ap fè yon feeling pase. Misye di, a, ti frè, bon, ti frè se konsa misye renmen rele nèg. Misye di, ti frè, monchè, m ap gade la, mwen, tès m pase w la l bon, men mwen menm, m ka ede w, men sèl fason m ka ede w se ba w pwogram nan. Paske m pa gen tan, m ap ba ou l, epòk sa e te sou CD. Misye di, m ap ba ou l, èske w gen konpitè? M pa gen konpitè? M di, wi, m gen. M pa t gen konpitè alepòk. E misye ban mwen li sou yon CD. M al a pwogram nan. M pa janm enstale l, paske m pa t gen kote, m pa t gen konpitè, m pa gen anyen. Epi m gen yon patnè mwen ki rele Boubou Desalin. M ka di se ra nèg nan zòn nan, nan pòy nou ki te gen konpitè. Se manman misye t vwayaje, te vin ak konpitè pou li. Misye di, monchè, men sa n ap fè. W ap enstale l sou konpitè m nan pou w pratike. Men chak lè manman m ap vini, n ap dezenstale l. Yo, se te yon bèl istwa menm. Epi m enstale l vrèman. Epi m ap eseye, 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 eseye jiskaske, bon, m ka di, m kòmanse ap konprann bagay yo, konprann bagay yo. Men m panse rès istwa kòman fè beat mwen an, kòmsi jan m kòmanse ap pran, ap pran, ap pran, jan moun yo konn di a level, m panse pandan n ap kontinye pale gen bagay m panse m ap esplike toujou. Ok, men Epizòd, kòman ou fè vini rapè? Se, èske se kòmsi se mouvman an ke w te tèlman renmen w ap gade, oubyen ou gen yon enfliyans, epi ou gade ou di ou ka fè sa tou, epi ou. Bon, m ap, ann di, lè m kòmanse, potko gen mouvman sa a kounye a. Paske m ka di m vini nan twazyèm jenerasyon an. Paske ou konnen premyè jenerasyon e Master G, e moun ki te la anvan yo, Ayiti Rap Naga, aprè sa ou vin gen King Passy Original, epi ou vin tonbe nan Barikad Rockfam, se nan jenerasyon sa m ye. Enben, nou gen lòt toujou wi. Chaje lòt k ap vini. Chaje k ap vin di nou kijan yo fè, kòman yo te pase pou rive ba w sa ou menm ou renmen an. Kontinye swiv nou.